Gade love m ap ba ou. Anpil wi cheri. Konsa w te ye a lòt mennaj ou yo? Wi. M renmen love sa wi. Ebyen ou konnen pou mwen cheri fò m ba w love. Kenbe konsa. Wi, jiska la fen de tan. Ok, mèsi. Konbyen konbyen mennaj ou pase? Ah cheri, bagay yo te anpil wi. E ou menm cheri, konbyen mennaj ou pase? 3. Kiyès? Neyou, Irlande. Ou menm ki fè 3. E ou menm? 3 sèlman ou pase? Wi cheri, e ou menm? Ah, on sèl cheri. Oh! Men ou fè sa. Ban m di w, ou sonje non toule 16 la? Non, m pa sonje yo tout non. Men si w bezwen menm konsa, m konnen yo. Ban m kèk non paske papa m ka byen te ka nan ekip foutbòl sa. Wòwòl, Nònò, Louko, Mitchell. Epi ou menm m pa sonje non rès yo. Ou mèt kanpe la. Ou konn sa k fè m te poze w kesyon sa? Wi, epi tou cheri, ban m di w. Vwazen dèyè a konn kondi kamyon. Nèg sa tèlman brital, nèg sa gon w jan lè l ap monte w a di e vitès wi. Li raboure w. Enben, ou konn sa k fè m te poze w kesyon sa? E paske ou sonje lè m t al nan ti otèl la avan voye a, m pa t jwenn anyen. E m te byen bezwen Kitoma pa avè w ankò. Lè w wè m nan lari, fout bliye m. Al lekòl la mawozo, m pa kyè, e pa pase ou te bezwen konnen, ou pa gen kè e ou te bezwen konn pase. Mawozo. Pa gen istwa.